Hi guys, n ap di tout moun byenvni sou kanal YouTube mwen ou sou paj Facebook mwen an ki se Marabou Maylie. Jodi a la nou pral pataje 7 bagay ke w dwe konnen de Guy Wewe Radio a. Premye bagay ou dwe konn de li, vrè non li se Guy Reuben Guerrier. Ha guys, nou wè kote non Guy Wewe a soti? E souvan m tande yo di Guy Wewe se nèg Pòdepè. Humm Guy Wewe se nèg Basen Ble, men l te lekòl Pòdepè. Dezyèm bagay ke w dwe konnen, animatè nou an twò dirèk. Kòm nou kapab remake, dèfwa nan live li yo, li pote kèlke konsèy pou moun, oubyen lè l ap entèvyouwe yon moun, humm, malerezman, moun yo mal entèprete mesaj li vle fè pase a. Men ofon, li pa janm vle blese pèsòn. Twazyèm bagay ke w dwe konnen, han! Guy Wewe soti lwen e l travay di nan plizyè radyo avan n arive fè non li. Katriyèm bagay ke w dwe konnen, Guy Wewe se youn nan animatè ki renmen met live pèfòmans atis yo. Menm lè gen anpil djaz ak atis ki gen pwoblèm a misye, yo menm di bagay live sa pa nan avantaj yo. Sitou lè bal la pa gen moun. Senkyèm bagay ke w dwe konnen, Guy Wewe se yon jèn kouraje anpil. Li toujou ap push jèn parèy li e l toujou prè pou l mande w padon si l ofanse w. E sizyèm bagay, medam ki te gen espwa yo nou mèt dezespwa, Guy Wewe se yon jèn marye. E setyèm bagay pou n fini, Guy Wewe se youn nan animatè ki pa janm nan show off, pa janm nan vante tèt li. Dayè l toujou di yon moun, mwen konn viv san kòb. Humm, pawòl granmoun wi, paske sèl pa janm di tèt li l sale. Ebyen guys, si w renmen videyo a pa ezite banm yon like, share videyo a e abòne w kounya pou n ka toujou ret konekte. Bye bye, à la prochaine!